Se yon liv ke li la pou l sèvi, pou sèvi pèp Bondye avèk liv la sa. Etan done ke liv la li ekri pa lenspirasyon, donk se ki fè ke li vle fè Timote konprann e aprann ke liv la sa, Timote pa dwat pran l kòm yon woman. Li pa dwe pran kòm yon liv istoryen yon nonm ekri. Se yon panse a, se yon filozofi a. Sa vle di ke Timote te bezwen yon èd avèk li ki pou pèmèt menm moun sa a ki te pèmèt liv la sa ekri a, Timote bezwen èd menm moun nan sa li menm pou l ka konprann sa ki ekri ladan l. Li bezwen l. Sa vle di ke oswa nan menm avèk ou, fò nou pa konprann ke filozofi nou ka fè nou konprann sa ki ekri nan liv la sa. Nou ka esplike li, nou ka li li selon filozofi an nou. Men si nou vle konvenki ke lèzòm, si nou vle ke lèzòm vini a la repantans, fò nou mande sekou di Sentespri pou nou kapab konprann pawòl la sa. E pandan semèn nan, mwen te gen sou kè mwen, lòske nou ta reflechi avèk dam yo pou ke semèn sa a ki agreyab. E mwen vini panse avèk sa ki ka pase, travèse vi mwen. Mwen mete m ka reflechi, mwen mete m ka panse. E mwen vin twouve mwen nan leta la sa, nan 2 Kwonik. E mwen ka chache, mwen vin twouve ke pwoblèm ki te genyen ant sèvitè Bondye yo ak sèvitè Bondye, pwoblèm ke yo te genyen, pwoblèm ke yo te ka, comment dirais-je encore, pwoblèm ke yo te ka andire. Sa te pèmèt ke non sèlman gen anpil ladan yo ki te dezobeyisan, gen anpil ladan yo ki viktim. Yo viktim pa rapò a pwòp fanmi yo. Yo viktim pa rapò avèk pwòp timoun an yo, zanfan an yo. E sa ka pèmèt ke difèt ke yo lèse ale, antanke sèvitè Bondye, antanke sèvant Bondye, yo lèse ale, yo viktim. E lèske yo viktim, poukwa yo viktim? Paske lè yo santi yo twouve dè difikilte, yo boulvèse, yo abandone dwa yo, yo abandone responsabilite yo ke yo te pran avèk Bondye, ke Bondye te konfye yo. Yo abandone sa akòz de difikilte, akòz de pwoblèm. E sa mete yo nan pwoblèm pi rèd. Paske oswa Bondye di pou te nan yon pwoblèm avèk yon nonm, ou pran pwoblèm avèk Letènèl. Pou te an difikilte avèk yon nonm, ou pran yon difikilte avèk Letènèl. Paske Letènèl li menm, li pa nan de pawòl. Mwen m ka antre nan piti an ou menm. Lè m di w yon bagay, m ka reflechi aprè, m ka kanpe. Men Letènèl, lè w wè l di w sa l di w la, se fini l fini avèk sa. E se frape l ap frape w, pou moun pa ka anpeche l frape w. E ke menm ou mande l padon, l ap frape w kanmenm. L ap frape w, paske l te deja pran desizyon pou l frape w, pou sa w fè a, pou w peye li. Li trè trè enpòtan. Alò, mwen te chwazi Retour à la parole inspirée. E la, lòske m li retou vèsè la sa, mwen wè ke li mande yon travay a fè. E mwen pran yon dispozisyon. E mwen mete mwen ka fè rechèch e konèt. E lòske mwen remake ke Letènèl te mande ke a David te fè yon travay, epi David mal fè travay la, e lòske l mal fè travay la, Letènèl pèmèt difikilte rive. Paske David te genyen tout dwa nan travay la. E David ale, difèt ke dezobeyisans Samyèl, dezobeyisans Eli, pèmèt ke timoun li mouri, lach Letènèl sezi. E nou ka poze kesyon, men kòman lach Bondye twouve l nan men yon moun enpi, tandike lach la se yon bagay ki sen. Prezans Bondye anndan lach la. E kòman lènmi fè pran lach lan? Men fò m di w ke lòske lènmi an te pran lach la, prezans Bondye pa t la. Se kò lach la ki te la. Fòmil lach la ki te la. Men prezans Bondye pa t anndan lach la. Bondye te lège lach la. A yon moman done, yo pran lach la. Lènmi yo pran li, yo pote l lakay yo. Aprè 30 an, yo reflechi. Letènèl, kòm lach la se te yon dwa pa Letènèl, Letènèl revyen e li antre nan kan Filisten an. Li frape yo. E lè l kòmanse pa frape moun, moun kòmanse tonbe mouri. Yo vin rekonèt ke se lach la ki koz lanmò tout moun sa yo. Yo di ban nou voye lach la al nan plas li. Yo menm ankò yo pran desizyon pou yo tounen lach la ale. E se sa nou te di yè swa. E lè yo pran desizyon pou yo ale, aprè 30 an kay Abinadab, e David di, Enben, m ap mete lach la a Jerizalèm nan yon kote mwen prepare. Difèt ke mesye yo mete lach la sou yon cha nèf, yon bèf, yon cha oubyen kèlkonk, pou mennen bèf la ale, pou mennen cha la ale. E David li menm pèsonèlman gen jwa nan kè li. E se la l fè yon erè. Lòske yo mennen lach la, lach la, ni yon nonm nan gwoup la kale bèf yo, pèmèt lach la ka panche, se sa Bib la ekri. Men lè mwen analize an pwofondè, mwen wè ke se pa bèf la, se pa montay bèf la monte, ni se pa yon wòch ke l monte, men tou senpleman, lach la bèf la ap mache e lach la rete pou kont li, l panche. E lè l panche, se pou te montre grandè Bondye. Lè w wè bagay Bondye, Bondye di bagay sa pa touche li, se bagay pa m li ye, li sanktifye, li pirifye, pa touche l, ou pa gen dwa touche bagay Bondye nenpòt kòman. E Bondye li menm pèsonèlman, l ale, li fè cha la panche, e nonm nan vini ki te akote li, pran men li, li manyen l. Lè l manyen l nan, li mouri, e sa mete ferè lapè anndan David. David fè reflechi. David kòlè. David kòlè. E David kòlè mal. Paske David, li kòlè kont Letènèl, paske Letènèl tiye nonm nan sa. Men David pa gade erè ke l fè la, ke lach la pa dwèt touche pa nenpòt kèl moun. E dezyèmman, lach la gen moun espesyal pou mennen l. E se sa Letènèl te vle fè David rekonèt. E lòske David pè lach la, moun mouri, David pran lach la, li pa mennen l a Jerizalèm ankò, li mennen l kay yon lòt, kay Edòm. E lè l mennen l kay Edòm, menm lach la sa David te pè la, kòmanse atire benediksyon sou fanmi Edòm, yo kòmanse beni an abondans. E la David li menm ankò, lè l wè sa, pa jalouzi li tann Edòm beni parapò ak lach la ke l te pè la, li antre nan li menm, li vin gade, l wè l fè yon erè. Erè ke l fè la, sela vle di ke nonm nan k mouri a, li mouri sou konsyans li. Men aswè a m vle di w bat pou yon moun pa mouri sou konsyans ou aswè a. Ou nan Bondye. Ou nan Bondye, ou se sèvitè, sèvant Bondye. Bat pou moun pa mouri sou konsyans ou. E Letènèl, lè David remake ke se erè l fè la, difèt ke l pran lach la premyèman, L al pran lach la, Filisten yo voye l, yo menm, yo abiye li, yo mete l sou yon cha nèf avèk de bèf ka rale l. Li dakò, e tandike cha la, depi nan konstriksyon lach lan, Letènèl menm dezinye, Letènèl menm chwazi dèzòm, lafanmi Levit, ki reskonsab lach la, ki responsab, ki resevwa lonksyon de la part de Moïse, de la part de Letènèl, sou responsablite yo ke lach la ye, pèsòn moun ankò pa gen dwa touche lach la sa, sinon la famille de Lévi. E se pa sa David fè. Men lòske nonm nan fin mouri, David antre nan li menm, li wè erè ke l fè la. Lè nou rive nan vèsè 15 lan, David rele mesye yo, kounye a l sonje ke lach la, li gen de bra, de bra yo mare l la, devan bèf la, se de bra la sa yo, ki nonm ki pou pote lach la, se pa bèt ki pou rale lach la. Men se nonm ki pou pote li, men nonm sa yo nan ki fanmi, nan ki tribi pou yo dòt sòti? Yo dòt sòti nan tribi de Levi. Sa e tribi la sa ke Letènèl bay tout reskonsabilite de A a Z, dwa, otorite, pouvwa, sanktifikasyon nan tanp li. E Labib di ke David rele yo, li di, Mesye, vini, vin jwenn mwen. Lè yo vini, David di ke yo konn sa ki genyen. Sanktifye nou. E se la mwen triye tèm nan, aprè retou a la pawòl, sa vle di ke Sanktifikasyon an, se pa mentnan ke li fèt, se pa pandan lach la gen pwoblèm nan, ke nonm sa yo te dwat èt sanktifye yo, men se dèzòm ke Bondye onksyone depi la konstriksyon de lach. Ke yo gen responsablite la sa, e ke tout kote lach la prale, fò yo la. Men se pa sa David te wè. E finalman, David rele mesye yo, li di mesye yo, men. E mesye yo vini, yo sanktifye yo. Sanktifikasyon lan sa, se pa sanktifikasyon a lenteryè, men se yon sanktifikasyon rityèl eksteryè, sètadi avèk dlo pou yo te lave yo, netwaye yo, pwòpte yo, chanje vètman yo, epi avan ke yo vini pou yo te pran lach la, e se pote pou yo pote sou zepòl yo. Nou espere konsa yè swa. E se la li vin debouche nan Ebre 12 vèsè, Ebre 12 vèsè 14. Pou m te ka esplike, paske gen moun ki pran la sanktifikasyon otreman, yo gade li se pa fòt yo, men sa ka mande yon tan de refleksyon, yon tan de rechèch, yon tan de egzaminasyon. Paske, remake poukwa la sanktifikasyon, anyen Letènèl pa fè san la sanktifikasyon depi dè le depa. Lè Moyiz te konstwi tanp lan, lach la, Letènèl, li menm pèsonèl, mande Moyiz ke tout moun, depi Arawon, tout moun dwa èt sanktifye de A a Z, sanktifikasyon. E se sa ki pou te fèt. Poukwa sanktifikasyon? Paske Moyiz annafè pa a nenpòt kèl moun, li annafè avèk Bondye, e Bondye se yon Bondye ki sen. Maten an, aswè la, fò nou konèt nou menm, nou se pèp Bondye. E si nou pèp Bondye, nou dwe konèt kijan pou nou mache. Bondye p ap aksepte nenpòt kijan. E sanktifikasyon ki jan l te fèt? Labib di ke se te avèk dè san. Si yon sakrifikatè, pèp peche, sakrifikatè antre dan lè lye sen pou ofri sakrifis devan latab, devan tant de la rankont pou pèp la. Men lòske prèt la li menm li preche, lòske prèt la li menm li peche, Li pa gen pon dòt moun kay devan Letènèl pou li, e ke li menm menm dwat èt prezante douvan Letènèl avèk pwòp kò a-y, e li menm menm li dwat èt ofri yon ofrann bay Letènèl pou pwòp li menm. E ofrann nan sa, remake byen, chak bèt, chak of, chak sa ki ka prezante douvan Letènèl, li ka prezante avèk dè sakrifis. Sa vle di san ka koule. E yo ka di, pran san lan, mete l sou lotèl la, mete l sou kòn lotèl la, mete l sou sesi, mete l sou sela, e answit brile tout anndan yo, dlo grès yo, pou odè a ka monte douvan Letènèl, pou peche a kapab padone. Donk, gen yon sakrifis pou fè. E jodi a, mwen menm avèk ou, nou pa dakò fè sakrifis. Vin legliz la, la, e pa sa ou nan fè sakrifis. Si ou konprann se sakrifis ou fè pou vin la a, Se li menm ki ap sove w, ou deja pèdi. E Letènèl di, fè sa. Se poukwa nou pran tèm nan santifikasyon. E lè nou gade atravè dè choz ke nou ka tande, dè mesaj ke nou ka tande, il me semble ke yo fè konèt ke la santifikasyon lan se yon bagay ki absoli, yon bagay ki total pou mwen menm avèk ou. Men lòske mwen menm mwen gade dan la Bib, mwen wè la santifikasyon, li pa absoli. Sa vle di ke la santifikasyon, kan on di bagay absoli, se yon bagay ki fèt totalman, li pa ka defèt, anyen pa ka kont li. Yon sèl bagay ki sanktifye, ki absoli, se la santifikasyon de Letènèl. Sa absoli. Men aswè a, kòman ke ou fè la e pou di w ke ou sanktifye? Piske sanktifikasyon li pa absoli, li pa total, sela vle di ke mwen menm avèk ou la a, ni de mwayen, e lè m gade, lè mwen chèche, m pa konèt si tan ap pèmèt mwen, alaveni, si n ap gentan fin destini pwogram sanktifikasyon nan, men m gen pou m rive avèk ou de kalite de sanktifikasyon, sanktifikasyon pozitiv e sanktifikasyon. Sanktifikasyon pa pozisyon, sanktifikasyon pa pozisyon, e pou montre sanktifikasyon pa eksperyans. E se bagay la sa yo nou bezwen konèt yo. Èske ou sanktifye? Pa ki mwayen ou sanktifye? Ou bezwen konèt sa. Se pou pa fè erè nan lavi ou, pou konèt ke sanktifikasyon lan, se kòmsi m te gade ou lave, ou pwòpte deja, e pou pote yon prekosyon avèk tèt ou, pou pa lage w nan nenpòt salte ankò, paske w deja sanktifye. E aswè a, mwen te di ke n ap pale sou tèm nan sa, la signification de la sanctification. E deja tout sa ke mwen mete la yo, twa sa yo, se le résultat, se la signification de la sanctification. Nou gen la mise à part pour Dieu. Qu'est-ce que c'est que la mise à part pour Dieu? Poukwa ou bezwen mete w apa pou Bondye? Dezyèmman, nou gen imputation de Jésus-Christ comme notre sanctification. Pourquoi Jésus-Christ est notre, ebyen, Pourquoi Jésus-Christ est notre imputation comme sanctification? Poukwa Jezi Kris enpite li, li menm pèsonèlman pou nou, kòm sanktifikasyon? E twazyèmman, nou genyen la conformité à l'image de Jésus-Christ. Deja la a, nou gen twa mesaj la a. Men aswè a, nou pran la mise en place de la sanctification, mise à part de la sanctification. Nou ka mande w ouvè Bib ou. Ne t'inquiète pas, lè a pa ka pase, men n ap rive a lè e n ap tèmine a lè. Men gen de bagay ke w bezwen konnen, ou pa konnen li nenpòt ki jan. Men fò w konèt li byen, an pwofondè. Paske pafwa nou fè dè zerè. Poukwa nou fè dè zerè? Se pa paske nou vle fè erè la, men pafwa nou fè erè la san rekonèt. E jodi a mwen ka kwè ke lè w fin tande tout detay de la sanktifikasyon, mwen kwè ke w ap pran dispozisyon pou aranje vi w avèk Bondye. Paske li ekri dèyè sa, Sans laquelle nul ne verra le Seigneur. Si w bezwen wè Bondye, fò w aranje w pou w mache dans la sanctification. Ouvè Bib ou nan Kisa Mizapa la ye? Mizapa la, sa vle di ke se yn separasyon total. Mizapa la, se yn santifikasyon total de tout souillure. Èske w la legliz? Mizapa la, se yn separasyon de tout souillure. Une séparation de toute souillure. Pa enpe, men de tout sa ka souye w. Kò a w, ou dwa èt mete, fèt atansyon, paske ou se yon pèp mizapa. pou Bondye, se pa pou yon nonm ou mete w apa, se pa pou yon madanm ou mete w apa, se pa pou yon mari ke w mete w apa, se pa pou pitit ke w mete w apa, men ou se yon pèp ki mete apa pou sèvi Bondye. Sa sa vle di, separe de tout souillure. Sela vle di ke souillure a kisa li ye? Souillure a se salte, tach. Salte, tach, souillure la ye. E lòske ou tonbe nan souillure, lè on pale souillure de péché, sa vle di ke ou lòske ou souye ou pa rapò a on moun, sa vle di ke ou pote atent a lonè a moun nan sa. Sa vle di ke mwen menm kounye a si Bondye pran m, li fin sanktifye m, li fin netwaye, li pirifye mwen, e li mete m apa pou m sove, pou mwen sèvi li, e mwen menm pandan m ap sèvi l la, m tonbe mwen nan souillure, m al sali kò mwen ankò, tandike l mete m apa, sa vle di ke m pote atent a lonè a Jezi, Jezi Kris. Sa vle di pote atent a yon moun. E nou konèt, imènman palan, lè w pote atent a yon moun, sa vle di ke ou fè moun nan yon bagay depase, e moun nan sa gen pou pote plent pou ou, e ou gen dè prejidis a peye. Men Jezi menm nou fè atent a lonè ay, li menm pèsonèlman, li pa ka fè peye nou mentnan. Li p ap peye sa mentnan. Men ou gen pou peye l kanmenm. E se sa nou bezwen konnen. Lè pou Bondye te fè w peye l la, lè la pase. La a, se te moman lalwa. E mwen te ka di w kote nou te sou lalwa. Kote nou sou lalwa, poukwa? Paske si m te fè yon bagay ki mal la, kounye a tousuit mwen ka peye l. Oubyen Bondye te fè mwen gras e mwen ka viv toujou. Men se lè w ale w pral peye sa w fè a. E lè w rive pou peye l la devan tribinal Kris lan, ou pa gen anyen ankò pou fè ke se peye. Ou pa gen mach aryè ankò pou tounen al repanti. Se poukwa li enpòtan, kòm sè la ba w vizyon lan, souvan moun sou kè w aswè a, pran dispozisyon lage l. Moun nan prizonye a, lage l mentnan. Paske si w kenbe l, m ap bay yon bagay. Nou wè Satan, tout moun ap di anba Satan, anba pye m, Satan pa ka janm anba pye w. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w wi. Moun ap di anba pye m Satan, mwen di anba pye w Satan. M pa janm di sa. Poukwa mwen pa di sa? Lè m analize lavi Moyiz, lòske Moyiz mouri, Satan vini pou pran kò Moyiz. Letènèl di pa janm di a Satan mete w anba pye mwen. Letènèl di Satan ke Bondye te ke Bondye te reprimande l. Ke Letènèl te reprimande w. Men jodi a, ou pa menm nan pwent zòtèy Letènèl. Lapè Bondye avè w wi. M pa ensilte w non pou sa. Men lapawòl Bondye se laverite. Fò nou di laverite. M pe pa di w wi, ou ka kraze tèt Satan. Se pa vre. Ou pe pa mete Satan anba pye w. Ak ki pouvwa ou met Satan anba pye w? Bon, ou pa fè Bondye konfyans. Ou pa gen krent pou Bondye. E ou di w ap met Satan anba pye w. E lòske nou di n ap met Satan anba pye nou, Satan ri nou kote l ye la. E lè se nou di mo a, paske li konèt nou pe pa mete nou anba pye nan eta ke nou ye a. Lapè Bondye avè w wi. Nan eta ke w ye a ou pe pa mete Bondye, Satan anba pye w. Satan se yon espri ke li ye. Li konnen tout feblès ki anndan w. Kote l la m ap esplike w, la m ap pale w, li wè ou, li konèt ou. Ou pe di amèn, men sa ki amèn ou di a li fo. E se poukwa jodi a, anpil moun la, y ap sèvi Bondye, y ap danse pou Bondye, men kan w tann yon bri yo pè. E poukwa w pè? Sa pou fè w pè a. Li trè enpòtan. E si tèm nan sa, N ap pale tan de la sanctification, sè ke l enpòtan, paske si w pa genyen ni, ou pa ka wè Bondye, e depi Bondye se fini. Ni mwen, kèlkanswa moun nan, pastè, dyak, predikatè, evanjelis, kèlkanswa, eben, pozisyon w lakay Bondye, si w pa dakò pou w mache dans la sanctification, ou p ap wè Bondye. Sa se ekri nwa su blan. Paske moun nan ki ekri la, ki di ekri la, se pa mansonj ke l fè, paske li sen, li pa dakò souillure. Dan Ezayi, la Bib di ke lorsque Letènèl regarde nou, li wè nou sanble douvan li kòm yon pakèt vètman ki souye. Li wè, pèmètez-moi l'expression, nou se yon pakèt salte devan prezans li. E se sa ki pèmèt ke Jezi Kris vini. E lòske Jezi Kris mouri dan le jaden Getsemane, yo klouwe li sou lakwa. Lòske yo pran li, yo klouwe l sou lakwa. Labib di ke pandan l sou kwa la, san l ap koule agoch adwat, l ap mande Bondye padon. E se menm san an ki koule depi la, depi nan tèt jisko pye la. E se menm san an ki pirifye mwen menm avèk ou. E san sa ki pirifye nou an, fò nou fè trè atansyon. Nou pirifye, la Bible di ke nou pirifye par le sang de Jésus Christ. Men lòske w pran san lan sa, ou rekonèt ke san lan sa te vèse pou ou pou padone peche w. E kisa w fè avè san lan? Lòske w pran san lan sa, ou pase l anba pye a w, ou souye li. Men pa konprann ke l ap rete konsa. Nan pasaj ke nou li a nan 2 Kwonik chapit 29, La Bib ap pale ke kote ke, an nou gade li rapidman, 2 Kwonik chapit 29, Disons le verset 5.